Bonjou, bonswa. Pou moun ki t ap mande, gon seri de moun ki t ap mande m, e poukisa e afè mete pèl jodi an pandan inogirasyon an. Youn nan rezon ki fè ke anpil fi mete pèl jodi an, e se an sipò a vis prezidan Kamala Harris, ki non sèlman toujou mete pèl, men se lè li te lekòl nan kolèj, li te nan yon sorority, ki se yon gwoup ki reyini fi ki te toujou mete e ki te toujou mete pèl. So pou kòm manmzèl se premye fi ki premye fi ke ap inogire nan plas sa, premye fi ki genyen plas sa nan listwa. Tout fi gen yon gwoup ki te kreye sou Facebook e sou lòt rezo sosyo yo ki te mande an sipò a manmzèl pou tout fi mete pèl. So gen moun ki mete pèl krèm, pèl blan. Kòm jodi an m gen yon rad ki gen ò, m pa mete pèl blan mwen. Mwen mete pèl e ò mwen yo ki byen si fèt pa Exotique. Mwen gen braslè mwen tou ki fèt pa Exotique ke mwen mete. E efektivman, jis briyèvman pou moun ki ap mande, se pou sa ke w ap wè de foto avèk yon pakèt fi mete pèl. Gen de fi ki ale pi lwen ki mete tenis, ti kalite tenis tankou Converse yo, paske manmzèl renmen abiye e mete tenis pou mache e pi fasil. Ekskize vizaj mwen, paske m pa kache di nou, e tan k sot pase la a, depi maten, se dlo, souri, rele anmwey, kouri, rele anmwey, kriye, ri an menm tan, tèlman emosyonèl sa k ap pase an, se vrèman istwa 5 an de kounye an, 10 an de kounye an, 30 an, 100 an de kounye an, e moman sa nou sot viv lan, yo pral pale de li. E kòm nou konnen m renmen ti politik mwen anpil, so m pa kache di nou, mwen te nan bòl grès mwen maten an. An deyò de sa, kounye an, tout bagay fini, se souri o lèv, paske finalman, apre 4 an, m ka tande yon moun k ap pale, ki gen bagay nan tèt li, yon moun k ap pale ke w ka konprann, san w pa anvi al chèche yon diksyonè oubyen w pa anvi tire soulye w sou televizyon an. So, se sa, se sa, se pou sa, e pèl yo, m te vle jis vit vle di sa, pou nou menm ki pa t konnen. Se sa an gwo. Si nou vle plis detay, nou ka mande m, gen diferan lyen ki ekri sou sa, ke m ka voye pou nou. Men, an efè, se sa, o jis. Bòn jounen! Bòn ane! Nou ka di bòn ane avèk souri o lèv. Bagay yo pa pral chanje du jour au lendemain, men omwen gen espwa. Paske, ekout, diskou Biden sot ban nou an, se yon diskou ki pare pou reyini tout moun. Se pa yon diskou ki diviziv menm jan e lòt nou konnen an, m refize lonmen non l apati de jodi an. So, vrèman, se lajwa e nan kè m finalman, malgre te gen anpil plè, plè de jwa e maten an. Bonne journée tout le monde.